Kisa ou fè lè yon moun imilye w? Lè yon moun fè w yon desepsyon? Èske ou pran desepsyon sa moun nan fè w la kòm yon sous de motivasyon? Osinon, èske ou menm ou bay moun nan priyorite pou li, pou ke li kapab toujou fè w desepsyon? E kisa ou fè lè yon moun di ou pap janm anyen nan lavi w? Èske ou menm ou pran pawòl sa yo kòm yon sous de motivasyon pou ke ou kapab travèse etap kote w ye a osinon ou vle rete kote w ye a? Ebyen, n ap pran yon ti poz, mwen pral fè yon ti pale avè nou pou ke m kapab di nou kòman pou nou reyaji atravè mo sa yo, lè nou jwenn yo, kòman pou nou fè nan ka sa yo. Nou tounen apre poz la pou ke nou kapab fè ti pale avè w. Widby Officiel, li la pou sa, pou ke li kapab oryante w de tout ensidan ki ta vle rive sou lavi w. Kisa mwen vle di pa la? Jodi a, mwen vin motive w. Dèfwa, se yon imilyasyon ki pou fè w soti nan pozisyon kote w ye a. Lè w jwenn imilyasyon yo, pa kriye pou w ap di, O Bondye, pouki se ou menm? Lèse m di w, ou pa premye moun k ap pran imilyasyon nan mond lan, e ou pa dènye moun k ap pran imilyasyon nan mond lan. Jis pran sa w ap pran an avèk fòs, kouraj ou, epi pran yo kòm yon sous de motivasyon. Dèfwa, lè ensidan sa yo rive w, se yon eprèv yo ye. Souvan fwa m toujou fè tip de videyo sa yo, sa fè m pèsevere nan fè tip de videyo sa yo, se paske mwen vle pote fwi atravè, gen moun ki bezwen yo, gen moun ki ankouraje m tou, ki di videyo w ap fè yo, yo bon. Sa fè li t ap toujou enpòtan lè nou wè videyo sa yo pou nou kòmante yo. Pou nou ke nou kapab, nou ka menm voye sijè kote ke èske m te ka pale de tèl bagay, li t ap toujou enpòtan pou mwen. Pou mwen menm, m te ka pote plis detay sou yo. Dakò? N ap brèf nan sa nou t ap di a paske nou te yon ti jan ale de sijè a. Ok. Souvan fwa lè w jwenn yon tip de imilyasyon sa yo, kisa pou fè? W ap jis pran yo kòm sous de motivasyon ou travay sou yo. E travay pou w travay sou yo. Pa egzanp, swadizan ou te nan yon kay yon moun, sa vle di moun nan gen kay li. Pandan moun nan gen kay li, moun nan te ba w fè de twa jou lakay li. Pandan w te fè de twa jou lakay li, epi sa ta rive, ta vin gen yon konfli antre nou de a, sa rive, sa petèt ta rive lòm a lòm, sa li ka rive toutan. Ou wè sa m di w la? Men pandan sa rive a, ou menm, ou jwenn yon tip de imilyasyon, se vre moun nan efò l te fè, li fè kay li. Kounye a la, ou konn pwoblèm nan, ou konn pwoblèm nan. Sa k fè w pran imilyasyon, ou konnen l. Se travay pou w al travay. Ou pral travay, w ap met grif ou deyò, pou ke w travay sou imilyasyon sa w pran an, pou ke w rekipere yon kay ou fè kay pa w. Se sa solisyon an. Lè sa, ou pran imilyasyon sa kòm yon sous de motivasyon pou ke w soti nan sa w ye a. Se sa fè mwen te fè videyo sa pou ke m kapab motive w. Lè yon moun di w yon bagay, swadizan moun nan te di w pa gen dwa janm anyen nan lavi. Kèlkeswa sa moun nan te di w de ou menm, pawòl yon moun pa ka kondane w. Se jis ou menm ki ka kondane tèt ou. Dakò? Ou ka kondane tèt ou. Yon moun gen dwa di w yon bagay, jis pran sa moun nan di an kòm yon sous de motivasyon pou ke ou kapab rive kote ou vle rive a. Pa viv pou moun. Pa viv pou moun. Souvan fwa nou fè anpil erè. Nou viv pou moun twòp. Nou viv pou moun. Viv nan fason ke ou alèz la. Nan fason ka fè ou plezi a. M espere nou konprann. Se videyo sa, mwen menm Wilwood Biw Officiel te pote pou nou jodi a. Avan m tèmine, m ap mande pou ke nou abòne avèk chanèl la pou ke nou kapab jwenn tout nouvo videyo nou yo, pou ke lè nou abòne, pou ke nou kapab jwenn notifikasyon chak videyo ke mwen lage pa rapò avèk lè nou abòne, epi m ap mande pou ke nou pataje l pou tout lòt moun ki alantou nou yo kapab jwenn videyo sa. M espere nou konprann Widby Officiel paske mwen la pou nou, mwen la pou m pote limyè pou nou, pou ke m kapab pote plis eklèsisman pou nou. Se te Widby Officiel, n ap wè nan lòt videyo. Ciao!